Troaseur di mate, kak ap pare pou chante. Komisa Miskade getan sou tepye militel, ap kontrole. Tout sa kap rentre, e non selman sa tou, tout sa kap soti nan ip. Ebyen, eh me chèr kompatriot, se konsal tap pral kwaze ansam avek dejen gason. Mesye sayo ki spesyalize nan brake moun volè moto, tap pral tombe, yo pa leve. Ayayay, ay, ay. m. Hmm. Espérance après si les filles. Sans surprise, mes chers compatriotes, ou pour regarder les vidéos. Bonjour, bonsoir tout le monde qui est Encore une autre fois, m'a dit vous merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Vous. Merci pour la fidélité et la patience. Vous. Merci parce qu'on like. Merci parce que vous abonnez. Merci parce qu'on partage les vidéos. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une autre fois, si fait tomber sous-channel là. Pas hésiter à activer la cloche de la notification. là, pour ne pas rater aucune vidéo. Zamie ou fou. 3è du matè, komisè Jean-Ernest Muscadet, avan kok chante, li te geta sou tepye militel, lap kontrole tout, sa kap rentre, e sa kap soti nan imp. Mèdam mat 3è, li zè mèsyen genye dejen gason, bie bonè li vide ate. Mèsyen sayo ki spesyalize nan volè moto, brake moun. Younre le sonson, lot la rele jimson, e depi wap brake, depi wap volè moto, ou gen zam sou, e eh bie se denye jou pou monsye yo te fe aksyon sa. Yo al kwa ze ansam avek muska de monsye yo konen deja. De pou a muska de bouten an mouve a fe, se baron prale jwen li ke yo, li mette men neg yo ate. Li di monsye se denye moto nap vole, se denye zak malonet nap fe nan la vi nou. Al repanti devan baron, paske souten sa pa ge plas pou nou. Prese se so biene me bon montre ou yon video ki ekstremement important. La, se... Ekip komise ya. Ou kopran? Ki sou plas. E kote ou e moun yo ap gade ya. Se bandi yo ki tombek pa leve. Esperans! <laughs> Va le fyalou! Ase miskaden di li mem li pap bese le bra. Chame! Zafen pou bandi ap feraye. Zafen pou bandi ap prale zam sou moun. Vo le bagay moun pake bagay konsa. E depo yo komanse nan ti piti ya. Deme maten, yo ap arrive vo le masjin. Yo ap komanse fe kidnapin. Ebi, avan ou panse pou rive nan nivou kon sa, komisè Muska deket avoye ou mkote pou al reflechi eternelman li panarans. Kade bien pe paissien, la wap suive se divers kretien vivan ki kope ka kap asiste kap di mesye yo, men se denye fwa ou napwe, kon ou soute sanbaten ou prale. Komisè Muska de panarans, e aksyon sa pase bien bonen maten, nan zon chalon pe paissien sou route nasyonal nimeyo 2 ya. Dok, misye sa si yo tombe, yo pale ve, espirans katoujou kontine ap fe mwenev. E mis kade li mem li di l pap bese le bra. Za fe ki te zon sa, pouman di fera e apage magay kon sa. E rapple ou nan jou pase yo, ebyen, gouvernement ki te mette etat di oujans sou de departement. Li pra al pase akat departement, pa dal fure nip, jounen jodi ase tout peyi da iti. Etat di oujans fage blagan sa ma gang. E rappele ou zon sa, kon te muskade ap dirije. Ki ka fe moun yo kapab si ki le, se paske te deja ge etat dirijans depi plis pase 3 an. E se paske etat dirijans nan blok sa baye rezultat, ki fo we esperans fin fulman dan raje, fok yo elimine muskade. E map kliyans ma ve ou, ekip esperans, ekip nen el kasi, yo pa solman vle revoke muskade, non. Se touye yo bezwen, touye l menm pe pa isyen, nou kles ou sa. Lem nou se touye ou touye, yo bezwen touye l menm nan bo m ekspliko. Gonjan miskade ge ta installe, pos siveyans li sou tout blok lanet. Sa se e. E dezyamman tou, mem si miskade pata nan pos la, la ap stil kontinye ge kontrol vil la. E kounya la, pabliye, nek yo pral vo e gang pou atakel. Li mem, la ap desen gang, paske l ge kontrol vil la deja. Yo pral fe rapo, Yo pralman de l'internasyonal pou arete. Yo pralman de l'internasyonal koudme. Yo pral di ge teroris et cetera. Ou konn pi a esperans ki yes liye nou kles ou sa. Ebe koun ya la sak pral pase. Le muskade li mem. Li di l pap tonbe ne pot koma fol proteje tet li. Ge moun ki pral viktim. E neg yo pral touye moun sou kote muskade. E lap stil kontine ge kontrol blok la pi red. Pral gonges sankanpe wina zon na. Se sanèk yo bezwen fè, Jiska skè yo asasinel, Yo bezwen elimine muskade fizikman, Pa ge blag sou sa, Ou kapabwa yo pase pa fami, Yo pa ateri, Yo voe moun, Yo pa ateri, Yo ba imoti, si, Yo pa ateri pi red muskade la, E mè chèrkou patriyot, Sonje mè te di ou aye, ah, yeah, Genye gros se remoni mistik ki fèt, Lè glis apriye, Gan gan gade nou bakote pa yo mè chèrkou patriyot, Yo ap jetè dlo yo ap li mè bougi, sans caper et son question de espérance c'est espérer au reteau espérer tant qu'il ça qui ki pral passer parce que s'est série de grands mouns, ceux qui t'essayent même même qui priaient d'ailleurs ou des bon bagay ou ap font bon bagay ils priaient pour aïe aïe les garçons oh béni soit l'Éternel on va te lever des en l'air pas bien ou pas bon moun beni, béni quel que soit quoi ton passé sous la terre on n'est pas arrivé. Mais mais ceux qui se moun sa yo qui lève Ki levon ti wach deyo ga som Ou me lewi oui? Gremoun sa ou se kom si Se mèm jansama vek mèm ak te pou som Et sou la te al dewi oui? Klevi oui? Ou kon wè gè de pitit kap bay mèm an problem Li dios levon mat mba bezwen di ki jou Li rale tete goch la level bay Sen sola li di mè fon jan pou mwen Ayayay ay, ay, tek poutre tou Gè de priye mèm an sa fè deyo tout Kelke swa koto pa sou pa kapabriye nou Se kon sa bagay la e we? Oui? Ge de e foy yon moun ap fe, ge de sakrifis la ap fe, pou l'kebe yon zon, pou moun pa mou, pou fomi pa diviz, ou pa kache sou e fol nou. Ou kapap toujou ge problem an sa mavel. E nou kone situasyon komplike nan peyi da Haiti aktuelman la. Pendan ou ge problem mavel kap elimine brandi, wap di la polis pou l'touye. Men se kwa l'istwa? Eske se paske chef polis la aktuelman nan moun da pochou? Eske se paske nan moun da pochou pa la vemm? Rappele ou mè chè ou kompatriot, avan ramote ki te tèt la polis la, Fantom 609 te komanse formè, e esperan sou gro, gro, gro soldat, an dan Fantom 609 nou kle. Rappele ou koman te kampe defan Fantom 609, le karnaj te fèt nan Delma 32. Koman te kampe defan nan El Kassi, Fantom 609, yo kembe menan sak, nan touye Martilus nan Delma 42. Yo tap ese kidnapel yo pa ka kidnapel yo fizyel. Aplon dosye yo freze se. Meto soume ou. E, map kle ansama kou. Jiska prezen, souwe plan sa apakare. Si se grasa ansama vek populasyon aisyed nan. An Haiti takou nan diaspora. Kle. E lor ap gade model manifestasyon Sa yo pepa isye Ou pa ka jwa avèk fòs sa nou Ou pa ka jwa sam avèk espri sa yo nou Ou pa ka jwa sam avèk determinasyon Lan mou moun sa oge pou komisyak biosekiriti Bon moun tou Sel manan ni pou pepa isye Spesyal manan miragwa nou O manifestasyon kon sa fèt Ou ka reziste Ki sobra l fè kapateri Palavem <coughs> E le moun nan nip di ou yo ap soti pou sipante muskande, se pa fek. Se pa la jan nou yo mache bayo mouj avek politisyen, avek pep nan pote pres nan. Moun yo soti, e yo temwanye, e ou we rezult avre. Le un chef ap travay, se pa li menm kap vin bobi la nou, populasyon ap gete kapel bayi la. Chofè moto yo ap gete bayi la. Ti machon maden saray yo ap gete bayi la. Elev le kol yo, paran yo ap gete bayi la. Dè pou wak travay ou pat mal pou konen nou. Peyizan ap getan djoumen son fe. Wap sentil. E pa wak ap vin pale, moun ap pale pou ou. Ah ah. Woy miskade nan zon nan pa man woy miskade, woy miskade nan zon nan pa man woy miskade, wap boule, wap griye, a a, se kapap se san woy yo jwen, tel mayo fina avon. Pas moyen, pas touché Alors c'est qu'une <laughs> Meni, he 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 he, sa fè lontan wè, nou pa aje nou ti bagay konsan nan peyi da iti. A ah, wè, hè, la fwese se, se se pa la jan kde kese, se pa fwese ou fwese moun, yo se pa nan chak ka yo pase yo bayo mil goud. Yo konen miska de pemet yo viv bien nan zon nan. Pitit yo al ekol, aktivite nou ki ti ni yo ap fèt, san ke sotey. ka toujou gen bon rejiman et setera, me zafen pou moun apra le zam sou et setera, ba yon ba yon konsa piyes. Chak mou ve gren kapese pase, kobrip ate, ne pa kitokanpe, menm pou ap ba eksplikasyon. Hebe, revoke mwen nou, nou gen gren konsa. Revoke, mache ba yon manti, nou pa brive. Ah, ah. Nou pa kapab, bo populasyon la lap temwanye, nap kite koke, nap kite vole. Menan matmoazel, se men sye, Len fok koutpye nan Port-au-Prince, fok mwen dir nouvo direkter pati politik Edea, mande ansam avek konseye prezidentiel Smith pou lta demisyone. Men, konseye a deklare, pange bagay konsa, li pralegis koubou pou ldefon lounel ak dinitel nan dosye BNC. Men, pou ldefon ni gason, pou ldefon demisyone, pou ldefon lounon la, Sogye, e, e nan sepe a lounel dinito e, men sa kwa listoa? demisyonè, pi pou al defon ni ale la justis. Moun pa karete avèk drapo po se posou, e pi wap defon lounè, ou eske loun wansan ba drapo se pe ya? A la trakap ou la vekayte, pe yi volè. Ebyen, mè chèv ko patriot, e konsey presidansyèl Smith, elè yi di konsa, ebyen, pabliye Edgar Leblanc, mandal ap fini nan mwa oktop, Se li mèm kap vin remplase, pou ba li fè ti si kout pal la. Dok, si se lik pou remplase, epi koun ya la pou lta l demisyoni, pou se si se pap mache rapit, pou lta geta jere lounen li pou l tounen, pe pa isen, ebe koun ya la, la prit la, e lik pou remplase l panan w lag. Fòl prezident, fòl potet tit lan. E la zyen pral pete, paske koun ya la, se si non si te nan korupsyon. Ok ? Gon lo atan kwa ki suppose prezident non le site nan korupsyon pi red. Kestyon prezidentou nan, li preske floch. E gon seri de pati, eske ou pral da kobay edga le blan. Po l fè tout tan yonet, mpa kwe. Mam di nou tout sa k montè sou konplo pap ka red te kampe pou apil tan nou kon pasè se, se blan. Pagan yon yon k montè sou konplo kap red kampe. Pago waj ka prete sou waj depi se komplok te fet, poki pou, depi se komplok te konstu ka e la la praze. Se prete se komplok te fel, nou, nou akon sa. Pabli, meche kompatriot, tout demago jisa yo kap fet la, moun kesyon asasina ou brezide. E mwen men mwen di nou, wè sa, sa ka pase la? Sa pou kou wè? Paske goun gèk pou pète anda klas politik la. Mwen men mwen di nou sa. Si sa pa fèt pou mète fè ansan avèk reyvon lè sa yo, an yè pap jèm fèt nan peyi da iti. E pa gèn yè kap ka empèche bata yè sa fèt. Se deja profetize nou kles ou sa. E mwen mou gen moun ka bata yè la pou ke se selman Gérard et Gilles qui tombè, nou se tout volè yon nette qui tombè pasen qu te nan mèm sal la. Si la jante de ke se patge pa olampil, ebyè, eh tout moun tap rete nan silansyon, tout moun tap fè kobyo, pouè boulle. E mè kounya la, selman Gérard et Gilles pa ka tombè, fòk tout lot prezidè yon tombè tou. Al devan la jistis, al devan l'onè nou an singen l'toujou, mè se pan ba de rase pe pou nap vin devan ni. E, gon kesyon sekirite ka bay problem E men konye la prezident nan korupsyon Se fet an pase Tandiske populasyon li men li bezon si ki le L'ekol pral ouvri Fok ti machan yo fok tout moun degaje yo Yo prepare yo pou yo kapab achete liv et setera Pou ti moun kapab ale l'ekol Fonek sa ou sispan fè moun pedite En touka, mwen men pa borisit map toujou dou sa Kebe manchet la Pa depoze lou, kelke swa kontou prale Ase gon matek karive, gon kouri Se ave lou kouri Li te tou nan moun ou tou la gep yo, kompren? Yo dou gomba ayon kote ou, li degaj yo pou al cheche moussouk pou. Paske m konen ek sa yo, se komplok mete yo la, se yo la yo vin vole pa gan en, eh? yo pral regle pou peyi da iti soti dan sityasyon. Mwen m se pa bouch kabrit m gen, li se pa pesimis mwen pesimis, mwen m domajan m levajan. Si le yo te vet yo pat fe mamit pa gan en, eh? pou fe yo fe mamit pa de yo fin sech pe pa isi. Se ak ouk, pou pran responsabili tou, mem jansan avèm, pou ke pe ya soti nan salye la.